pale de idratasyon. Depi se cheve krepi ou genyen, pi gwo preyokipasyon w se de bagay sa yo. Premye a, se konnen kijan pou w idrate cheve w, e dezyèm nan, se konnen kijan pou w kenbe idratasyon sa sou cheve w. Malerezman, m konn tande moun k ap di, mwen mete lwil nan cheve m pou m ka byen idrate yo. Si w se youn nan moun sa yo, m asire w ke apre ou fin tande videyo sa, ou p ap janm repete bagay konsa ankò. Paske sou okenn fòm, lwil pa gen pwopriyete ladan l ki ka idrate cheve w. Menm lwil kokoye ki se youn nan lwil ki vrèman fasil pou penetre fib kapilè cheve w, pa gen pouvwa pou idrate cheve w. Alevwa pou lòt lwil ki pa gen kapasite sa. Lwil pa gen pouvwa pou l idrate cheve w paske idratasyon pa gen anyen pou wè avèk kò gra. Donk, afè di m ou mete lwil sou cheve w pou idrate yo a, m swete w p ap repete bagay sa ankò. Kounye a, se ak kisa ou kapab idrate cheve w? Tout baz idratasyon se dlo. Ou pa bezwen al chache pi lwen ke sa. Lè w ap pale de idratasyon, nòmalman ou dwe wè dlo. E m pa konnen si nou remake ke tout pwodui ki pwomèt ke yo ka idrate cheve w, yo ka refresh cheve w, oubyen wash and go jan nou rele a, ki ka fè, ki fèt pou fè wash and go yo, se de pwodui ke baz yo a 80 pousan a 70 pousan, se dlo. Si nou pa kwè m, nou kapab eseye gade konpozisyon pwodui sa yo. Pwodui ki fèt pou fè wash and go, pwodui ki fèt, ki pwomèt ke y ap idrate cheve w, gade konpozisyon yo. An nou pale de ajan idratan yo kounya. Si w se yon moun k ap achte pwodui ki tou fèt pou w ka itilize pou idrate cheve w, men ki lis engredyan pou gade si w wè yo nan konpozisyon pwodui sa. De bagay ou dwe konnen pou jere idratasyon w byen. Premye bagay la, se imektan e emolyan. Mwen pa ka di nou gwosè mo sa epi m pa ban nou eksplikasyon de li. Imektan yo, se pwodui ki la pou atire idratasyon ki otou de ou yo, pou ede cheve a idrate, rete idrate. Men lis imektan yo. Gliserin vejetal. Myèl, aloe vera, sa nou rele lalwa nan lang kreyòl pa nou an. Pwoteyin idwolize yo. Fè cheve w bèl, w ap chache konn kijan pou pran swen cheve natirèl ou pou yo ka rete long. E pou moun ki pa vle achte menm jan avè m yo, nou gen lalwa, nou gen myèl, e nou ka jwenn tou gliserin. Donk se a nou menm pou nou konnen kòman nou vle fè. Nou wè jan idrate cheve se yon bagay ki vrèman senp, ke pafwa pa mank de konesans konn fè nou ap fè yon ekip tralala ki pa menm vo lapèn. Kounye a, an nou pale de emolyan yo. Emolyan yo, se gras a yo ki pral pèmèt ou kenbe idratasyon ou sot mete nan cheve a. Se yon etap ke ou pa dwe sote. Sinon, se lave men siye atè. Pou m eksplike nou pi klè, emolyan yo, yo jwe kòm prensip pwoteje cheve a, kreye yon baryè sou cheve a pou pèmèt ke swen sa ou sot aplike a, li rete la nan cheve a pou yon nonb de tan. Se pou sa m di se pa yon etap ou ka sote. E se sa ki pral pèmèt idratasyon w lan rete dire w pou plis yon semèn. Avan m ale pi lwen nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun. Lè nou gade videyo a, nou like, nou pataje, nou kòmante. Moun sa yo, nou ale dwat nan kè m. E m di nou mèsi. Fò m di nou tou yon bòn ane, paske sa a se premye videyo m pou ane a. Donk, e M swete nou siksè, m swete nou n ap kontinye renmen cheve nou, n ap kontinye goumen pou nou pran swen yo, e pou nou aprann pitit nou, pou pitit pitit nou aprann pitit pitit yo. E m swete nou siksè, dolarite, e sitou anpil lanmou. M renmen nou anpil. Pou nou ka pran kote nou te ye a, e m pral di nou kisa ki emolyan yo. Emolyan yo pa lòt bagay ke lwil vejetal yo avèk bè yo. Mwen gen yon videyo sou chanèl la deja ki pale de lwil, ki pale de kisa yo fè e kòman pou itilize yo. Ebyen m ap prefere w al gade l pou ka konprann. E sitou pou ka konnen kiyès ladan yo pou chwazi, paske gen anpil e ou bezwen konnen kijan pou itilize yo, byenfè yo chak. Se poutèt sa m voye w al gade videyo sa pou ka konprann pi byen kiyès ladan yo ki ap an favè w selon bezwen cheve pa w. Mwen, antanke moun ki gen cheve natirèl, m konnen trè byen sa ki pi difisil la, se sele idratasyon nan cheve a. Mwen konnen trè byen ke se sa tou ki fè yon gran diferans lè w aprann sele idratasyon ak non. E m pa konn si anpil fwa menm jan avè m nou konn tande moun k ap di lè yo fin lave cheve yo, yo pa ka fè anyen avèk li. Li difisil pou yo rale l, pou yo demele l. Sa yo se pa bagay nou dwe nòmalize lè nou gen cheve natirèl. Paske sa a di ke gen yon bagay ou pa konprann nan swen w lan. Gen yon bagay ou pa pote pou cheve a nan swen an. Se sa k fè cheve a parèt yon cheve ki rebèl. Men, yon fwa ke ou konprann idrate cheve krepi, sele idratasyon an, se tout sa ki fè yon gran diferans ant gade longè cheve w e ak rete ak cheve w bèl, se lè sa w ap konprann tout bagay. Ou ka plede lave cheve w chak semèn, depi w wè cheve a toujou rete rèd, ou pa ka manyen cheve a, ou pa ka demele cheve a, tcheke bezwen cheve w. Paske se de bagay ki fè sa. Se swa cheve w bezwen idratasyon plis an pwofondè, ke malerezman ou menm, ou kontinye ap nouri l avèk de pwodui ki pi nouri, ki rich an nourisan, men ki ou pa fè ekilib ant idratasyon e nouri cheve a. Ase souvan, se sa k mennen pwoblèm cheve rèd lè w fin lave l, ou pa ka manyen l, ou pa ka penyen l. Se sa k konn mennen l. Donk, m swete, m konnen ase souvan menm jan avè m, nou konn tande moun k ap di konsa, depi m fin lave cheve m, m pa ka manyen l, m pa ka penyen l, yo tèlman yo rèd. Ebyen sa se paske w pa aprann sène bezwen cheve w, ou la w ap nouri l olye ke ou ba l plis idratasyon. Donk, cheve w bezwen gen ekilib antre de bagay sa yo. E idratasyon an, se yon bagay ou dwe aprann kenbe sou cheve a, paske se sa k ap pèmèt ou gen mwens kas sou cheve a. E nouri cheve a, se sa li menm ki fè cheve a gen plis fòs, li kase mwens. Si w rive jis la nan videyo a, pa bliye abòne, like, pataje videyo a. Pa bliye m renmen nou anpil e m ap raple nou tou, renmen cheve nou, aprann konnen cheve nou, aprann pitit nou konnen cheve yo. Mwen pèsonèlman, se nan bi sa m gen paj la, paske menm lè yon jou m pa ta la ankò, m konnen pitit fi m ap jwenn yon kote li ka gade si l santi l twouble pa rapò a cheve li. E malerezman, gen anpil nan nou ki pa t gen opòtinite sa. Donk, m ap di nou babay, a la pwochèn nan yon lòt videyo.